Marvens, m gon bagay pou m di w wi. Jodi a se yon gran plezi pou m esplike w sa m vle esplike w la. Ebyen di m non, ou te di m ou gon bagay pou di m, di m non frè m. Alo sa ye? Ou pa bezwen fache non, Marvens. Sa m ap fè a, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. Alo sa ye? M pral vwayaje. Oh, ou pral vwayaje? Ou pa fache Marvens, poukisa? Sa pa anyen si m vwayaje, l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou Marvens. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. Piga w vin pase m nan tenten la non, di w gon bagay pou di m ou pa janm di m anyen m ap tann. Ou pa fache pou sa. Yè swa m reve, m gen paspò, m wè yo met viza pou mwen, m ay sèl malèt mwen. Malèt mwen fin ranje andedan an la, ale m prale. Ou pa pran wout dekoupe. Esplike m, pale avè m non. E pa w ap ri. Sa misye gen la? Menm sa vin fè m ri la. Ou vle vwayaje. Ou wè m te gen paspò andan? Ey! Afè vwayaje sa. Genlè, m pa konprann. Enben rèv sa pa yon bon rèv, Marvens. Se kretyen ki fè revelasyon ki reyèl. Depi w se payen ou ye, ou pa kretyen. Lè w fè yon revelasyon, dèfwa yo pa verite non frè m. M konnen m te ka vwayaje wi. Nan dòmi m te ye. Bon tan kite tè. Mwen moun al legliz mwen. Men dimanch pa kwè, dimanch kwè ap sou moun nan pa. Al legliz. Al legliz pito, lè w fin al legliz. Bondye ap priye pou ou. E de chantè pale. Ah, ou ka priye Bondye. Alòs ki gen isi. Ap priye Bondye, ya fè w fè yon lòt revelasyon. Men depi w pa konn al legliz, rèv sa w ap fè a pa bon. Ah! Met bravo, met bravo, met bravo!